Well, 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 bonswa tout moun. M salye nou tout. Sa se Ado k ap pale ansanm avè nou la. M salye nou tout, kèlkeswa kote n ap gade videyo sa, maten, midi, swa. Mwen di nou tout bonswa. Sa vle di si w ap gade l nan maten, bonjou. Si w ap gade l nan aswè, bonswa. Ebyen, sa k pase Amerika? Sa k ap pase konsa? Tout moun ap poze tèt yo kesyon, kisa k ap pase? Menm mwen menm k ap pale ansanm avè w lan la, m pa ka konnen sa k ap pase. Sèlman sa m konnen, ke le monsieur est président et nous sommes en guerre. Alò, lè m di nous sommes en guerre lan, sa vle di m pa ladan non. Amerika an gè, sa vle di Amerika est en guerre e m tande gon lòt viris ki sou wout pou vin nan Amerika ankò. Bagay la rèd. Antouka, pèp ameriken kòmanse ap pale de yon bagay la. Mwen menm m te gentan santi l avan menm yo te gentan ap pale de li, se ke y ap pale de resesyon, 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 se ke anpil moun kòmanse ap pèdi djòb yo, anpil moun kòmanse ap santi bagay la lè y al achte nan makèt, e lavi a vin pi di, e pri gaz la vin ogmante 4 fwa lavalè pi rèd ke jan l te ye. Kidonk, pèp ayisyen, m pral kouvri tout sitiyasyon sa yo pou nou, m pral eksplike nou an lon e an laj sa k ap pase nan Amerika konsa. Ok? Ann tonbe nan viris. Viris lan, nou wè yo dekouvri kèlke, m sonje kowonaviris, mesye. Kowonaviris, m sonje w wi, menn. M sonje peryòd kowonaviris la, lè gen 1 ka, 2 ka, 3 ka, m ap panse, m ap kòmanse track bagay sa, mesye. Lè m ap di tout moun, bagay la kòmanse rèd, gen moun ki pa kwè m. E poutan bagay la te kòmanse rèd. Nou sonje tout sa k tonbe, moun ki mouri. Antouka, e pèp ayisyen, nòmalman viris sa pi rèd pase kowonaviris. Ok? Pi rèd pase kowonaviris, se sa ki enpòtan, se ke se pwoteje pou nou pwoteje tèt nou, pou nou enfòme. Wè sa m di w lan, branche sou mwen, m pral ba nou anpil enfòmasyon sou sa k ap pase nan Amerika konsa. Si yon nèg gon yon dola, manje 25 santim, sere 75 santim, paske peyi an gon kriz ekonomik ki pral anraje. Dayè, depi w wè yon moun te konn ap fè 70 mil, 80 mil dola pa ane, ou wè l kòmanse ap plenyen, sa vle di m pa bezwen di w pou ou menm ki imigran ki fèk vin isit, hey, ou te konn ap fè 18, 40 mil dola pa ane, 22 mil dola pa ane, si w ap travay nan McDonald, e nou wè sa k ka rive, se ke, e se sûr ke, e si granmoun ap plenyen, m pa bezwen di w, pou timoun, sa vle di anpil ameriken tèt kannèl kòmanse ap plenyen pou kesyon enflasyon, pou kesyon pri manje yo ki ogmante, pri gaz la ki k ap mande anraje. Ok? Kidonk, USA pa nan yon dimansyon de pè la menm ditou, paske depi pèp la kòmanse ap plenyen, pral gen eleksyon, se sûr ke ou pral wè yo pral kòmanse pral vote nan lòt kan. Ok, anpil moun la kòmanse ap reflechi, yo di, hey, si yo vote nan lòt kan, l ap bon pou nou tou, paske nou menm nou genyen estati tanporè, TPS, ki sou brankal, kidonk si lòt kan ta monte, se sûr ke nou menm nou ka rive nan yon dimansyon, yo di yon mo pou nou. Anpil lòt kesyon kòmanse ap poze, yo di konsa ke, poukisa se mesye sa a, depi l vini, toujou gon kowonaviris oubyen toujou gon viris ki mande anraje? Antouka, tout moun ki te vote mesye a fè konnen ke yo pa fin renmen kesyon al kay mesye Iran, bagay sa yo, bagay, bagay. M pa pale politik nan bagay moun yo, paske lakay pa lakay ou, ou sipoze respekte lakay moun, ou pa pale lè moun ap vwazinaj, lè moun ap goumen, epi se yon ti a dòmi yo ba ou, ou pral pale, alò ou pral tande, yo poze w kesyon, yo voye w deyò, menm jan ansanm avèk nèg Breaking News. Kidonk, mwen menm, kesyon m ap poze tèt mwen, se nou menm Ayisyen, kisa nou pral fè pou ke nou kòmanse pa jere tèt nou, ok, pou viris sa k pral rive la, ou konprann sa m vle di w lan, e. m pa konn nan ki dimansyon l ap rive, m wè l ap vin a cheval, gen kèk yo kòmanse di se yon bato ki te gen de twa moun ki ladan l ki gen ki malad. Apre sa w tande non, bato a pa gen moun ki malad e yo pran yo voye yo an Espay, degringole, apre sa te gen yon grenn moun ki te sove, ki te fè yon ti pa chat, epi w tande hey! Nou jwenn li! Mete l nan karantèn! Lè yo kòmanse ba l yon ti karantèn, humm! Epi w tande, menm kòmanse gen nenpòt 3, 4 peyi, yo kòmanse pa trase viris lan. Kidonk, bagay la kòmanse mandan raje nan lemond. Yon lòt enfòmasyon ankò m ta renmen, pa enfòmasyon, but m poko ba nou enfòmasyon yo, paske enfòmasyon yo se anonse m ap anonse nou sa k pral pase e kisa mwen menm mwen anvi fè, se track tout enfòmasyon yo, pote yo enfòmasyon yo dwat lakay nou sou chanèl TikTok mwen. M pa bezwen nou swiv mwen, si n vle swiv, swiv, si n pa vle swiv, afè gade nou paske mwen menm mwen gen tan pou m pale e m ap pale. M pa bezwen nou like, dayè m pa gen vizaj pou moun like tou, wè sa m di w lan, ou vle like, like, ou pa vle like, afè gade w. M pa bezwen w kòmante paske m pa renmen moun kòmante anba paj mwen. Ou vle kòmante, mèsi bokou. Ou pa vle kòmante, afè gade w. M pa bezwen w share li tou avèk lòt moun paske m pa ta renmen lòt moun wè m. Kidonk, m ta renmen ou menm sèlman ki wè m paske se avè w m ap pale sou paj sa a. Ok? Sa ki enpòtan, ou dwe fokis sou 2 bagay. Premyèman, ou dwe fokis sou viris la k pral, nouvèl viris sa k pral rantre an, kòman ou pral pwoteje fanmi w, kòman ou pral pwoteje tèt ou, kòman ou pral pwoteje zanmi w, ki estrateji w ap fè. Dezyèm bagay la pou w dwe jere se lajan nan pòch ou. Ou dwe jere lajan nan pòch ou paske, nou sonje 2020, 2019, 2020, sa k te pase, kidonk fò jere chak grenn dola k ap antre nan pòch ou, chak grenn dola k ap sòti nan pòch ou pou konn kòman ou menm w ap fè fas si ta gen yon lockdown. Ok? Ou wè tout bagay mwen di w pou jere. Kidonk, se konsa, bagay yo kòmanse mande anraje, ou menm se chak koukouy klere pou je w, se jere, e jere antouraj ou, jere fanmi w, ou wè sa m di w lan, e jere zanmi w tou, paske eksplike yo, di yo sa, swiv chanèl, m te di yon bagay, piga nou swiv chanèl mwen. M pa vle moun swiv chanèl mwen, m pa vle moun like chanèl mwen, m pa vle moun kòmante, m pa vle moun fè anyen. Ok? Kidonk, se just sa m vle w fè, se pwoteje tèt ou. Ok? Si w gen yon zanmi, ou ka di zanmi an pwoteje tèt li tou. Oubyen ou ka di l swiv chanèl la pou plis enfòmasyon. Enben, se konsa m te pote nouvèl la pou nou, ki pa yon nouvèl, men ki se yon nouvèl. E de tout fason, e m salye nou tout, e bòn nwi a nou tout. E pa bliye, like paj la.